Drasso, ou konnen jan tranzisyon sa te amè ant Maestro Drasso avèk Brutus. Kijan bagay sa te ye nan Disip. Nan Disip. Lè yo te gon bal yo te jwe nan kasa chanpèt, e bri, myèl, mouch, joure. Bon. Èske se yon nouvo Maestro Drasso nou pral jwenn la a? Kijan Maestro Drasso, relasyon Drasso a Brutus la daprè ou menm kijan l pral ye la a? E sa m sot di w tanto, e ou gen dwa ret nan nimewo 5, ou pa t alèz, lè w al nan kay nimewo 6, anbyans lan pa menm jan, anviwònman an pa menm, ou ranje l. Pa bliye, pa respè. Alò pou listwa, se pa Drasso non ki fè kout filè Brutus la. Non, m konnen, men li gen apwobasyon Drasso. Li gen apwobasyon misye. Kòman? Misye apwouve l. E sa m pral di w, pa respè, e sa m pral di w. Misye apwouve l. Pa respè, Shabba pa ta ka apwouve l. Pa respè, Shabba pa ta ka pèmèt li rele Brutus vin nan ekip san l pa kontakte Drasso. Menm lè w se mèt djaz, se mèt pwojè, men w gon mayestwo. Mayestwo vle di kisa? E mwen k ap lead. Mizikalman. Se mwen k ap lead djaz la. Si m ap lead djaz la, w ap fè akizisyon yon moun, fò w di m, hey, sa w panse? Sa w panse de misye? Èske misye bagay? Yeah, so m panse ke Shabba pa timoun piti, nèg yo se de granmoun, se vre ke gen de ti antesedan, men si w ka wè Shabba rive rele misye, e se konfime, li nan ekip, sa vle di ke gon teren dantant, gon chita pale k fèt antre Shabba avèk Drasso, ant mesye yo, pou mesye yo, ann antere hache de guerre la, epi yo, y ap antann yo pou bonè ekip, pou yo mennen ekip a bon pò. Vwala ekip nou sot wè l la, se konfime grand premyè ekip lan, e dat la chanje se premye me li ye medam mesye nan moman la, e tchemay la se NBA a gon pakèt transfè k ap fèt la medam mesye, men nouvèl yo an detay. Transfè li ye! Transfè. Transfè l ye tonton. Eh, n ap sòti nan gitaris pou n al nan gitaris. Se nou k gen news nan men nou la. Eh, lòt gitaris la se.